Pa bliye, Addiction Media se web media pa w. Ou konn kiyès ki sipèsta ekip? Lè w ap gade ekip, ou wè se D-Perfect ki sipèsta. E de sa n ap pale a la. E yon bagay m pral di la jodi a la. M swete lè l fèt, y a di nou te di l deja. Fò yo siveye D-Perfect nan djaz sa. Sa k pase? On maten, Sa k ka rive? On maten, Misye ka kite djaz sa, Blondie ka fè l kite djaz sa? On maten, D-Perfect ap kite djaz sa, l al fè djaz la Blondie Ferdinand madanm li. On maten. E se pral trè malere pou djaz sa, paske jodi a, pandan n ap pale nan segonn n ap pale a la, se misye k atis djaz sa. Wi. Men m fè deba sa. Jiska segonn n ap pale a la, se misye ki atis djaz sa. Men m fè deba sa la deja, John, misye manke vann tèt li. An tèm de konn chante, an tèm de konn chante, Steve Khe ka mete D-Perfect chita pou l montre l chante. Sa pa gen manti ladan l. Ah, klè. Ou konprann? Steve Khe ka mete D-Perfect chita pou l montre moun kijan moun ki montre D-Perfect ke yo chante. Men ou gen enpresyon lè w ap gade djaz la, ou wè Steve Khe, èske se voulu? Je ne sais pas. Èske se voulu? Je ne sais pas. Ou gen enpresyon Steve Khe ba misye espas pou l evolye. Non, men Epi li menm li fè retrè a. Brother Steve pa gen pou l pwouve non. Bon, misye pi jèn, misye pi jèn, m konprann sa, men mwen ta swete ke sa m ap di a la, yo pran l trè o serye. On maten, nenpòt ti diskisyon ke D-Perfect genyen nan djaz avèk nenpòt nèg l ap kite l, e pwojè a pral D-Perfect Blondy Ferdinand pral fè yon djaz. E ou wè yon djaz konsa, pa jwe avè l. E m swete nou konprann sa m ap di. Ou wè yon djaz konsa, pa jwe avè l. Se pa sa m swete non. E m pa, mwen menm m pa janm pwone divizyon. Baz pa vin met bagay nan tèt. M pa ta swete sa. Baz pa vin met bagay nan tèt moun yo la. M pa ta swete sa paske mwen menm. Pa vin met bagay nan tèt moun yo la non. Sa se zanmi m, se yon pwojè m renmen, se yon bèl pwojè. Pwojè sa se yon bèl pwojè e pwojè m wè se yon pwojè ki gen anpil avni ladan l. Yo gen kèk bon koreksyon pou yo fè, men se yon pwojè ou wè ki gen anpil avni ladan l. Pa vin met bagay nan tèt moun yo la non. Men, sa mwen di w la zanmi m, siveye l. Paske ou wè moun yo rele l Blondy Ferdinand, m fè deba sou li la deja, e pa moun pou moun jwe avè l menm. Men sa w ap di a la, sa rive nan, sa w ap di la rive nan Disip deja. Ou konn sa? Li rive ki bò? Li rive nan Disip deja, lè Ralph nan Disip. Ralph te ka fè tout sa l konnen. Ralph te ka fè tout tikitaka, tout chenè pou l fè moun wè l, men e kanndoudou li te kite devan. Non, men la, sa se te voulu. Donk, se yon chwa delibere, se yon chwa delibere. Donk, li ka petèt yon chwa delibere paske Steve Khe pa gen pou l pwouve. Paske Ralph pa gen pou l pwouve ankò. Kandoudou te trè jèn, misye te di li menm, li p ap fè solo. L ap ba misye fè tout solo, l ap akonpanye l. Men ban m di w, nan kesyon D-Perfect la, gon pwoblèm. E m pa konn si se Blondedy ki di D-Perfect fò l fè retrè sa a. An depi di fèt ke w wè misye, kòmsi misye ap involve, kòmsi misye ap byen pase kòm atis djaz lan. Men w wè gon desann ke misye pa janm ko rive fè. Ki pou fè ke li fè touchdown nan. Paske an depi di fèt ke medam yo renmen wè misye devan djaz la, men misye pa ap jwenn medam yo non, papa. Sa vle di gon nivo atis ke misye pa vle fè. Baz, nan pale, baz, nan, tande, m pa dakò ak sa w ap di a la, baz. Lòt nèg yo pa gen atis, lòt nèg yo pa gen madanm, Kata pa gen madanm. Ou genlè pa konn wè Kata nan bal. Misye gon madanm, misye gon madanm ki pi atis pase l, atansyon. Pi atis pase, pi atis pase l nan ki sans? Lè Blondy monte sou sèn, lè Blondy monte sou sèn ap gouye sou tout moun sou sèn nan, l ap bo tout moun sou sèn nan, sa k pase? Sa se ou menm ki finans kòmòd maestro. Ann kontinye. Ban m di w yon bagay. Mwen menm, ou konn sa m panse, e m pral di de bagay la petèt yon moun ka twouve krizib, men pou mwen ki biznis. Ki ka petèt ridikil. Ou wè mwen menm, mwen menm m ta Shabba, m t ap fè Blondy Ferdinand pwopozisyon pou l entegre djaz sa a. M pa t ap kite l deyò. Ou wè si yo pa fè sa, y ap peye l chè pi douvan. M t ap entegre. Paske m ap di w, e m pral ba w plizyè entegrasyon m twouve ki ta dwe fèt nan biznis sa a k ap pi bon pou moun yo. M pral sensè avè w. Lè w pran yon moun tankou Blondy Ferdinand, ou entegre l anndan ekip. Sa k di w Blondedy pa nan ekip? Premyèman. Sa k di w Blondedy pa nan ekip? Premyèman. Non, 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 non. Men li gen djaz li jwe avèk djaz. Pa ka vin nan ekip, monchè, li gen djaz li, li gen benn li, Blondedy gen benn li, l ap rete benn li jwe avè l. Premyèman, pou Blondedy Ferdinand, l ap pi bon. L ap gen mwens presyon pou l jere. E l ap fè yon deal a nèg yo. E lè sa a tou, valè ekip ap monte an tèm de gig. Paske lè yon pwomotè konnen Blondedy Ferdinand tou anndan ekip, ekip gon pri l ap mande Blondedy, ekip gon pri li pral mande pou djaz la kounye a. Paske m ap di w yon bagay ki klè. Èske Blondedy, non men, non men fò kounye a la pou mande w, wi se vre yo ka fè pwopozisyon pou yo ta gen Blondedy vin nan djaz la, men èske Blondedy ap vle yon bagay konsa? Non, li gen dwa pa vle sa m ap di w. Se pa di m di oblije vle non, men m pral fè de kalkil senp avè w pou m montre w nan ki sans l ap pi bon pou li. Paske wè, djaz bwòdè, djaz. Djaz gen anpil presyon ladan l, lè se ou k ap jere l, lè se ou ki lidè a. Men yon moun tankou Blondedy Ferdinand, m pral fè yon kalkil senp avè w. Lè l jwe, m panse ka gen yon 1000 dola ki ret nan men l. Lè l fin fè pewòl, li ka gen yon 1000 dola ki ret nan men l. Poukisa l pa di ekip, chak lè m jwe, w ap ban m 1000 dola? Epi m entegre djaz la pito. Èske w la? Premyèman, li gen yon presyon li retire sou do l, li pa gen mizisyen ki pral jere. Paske w wè jere djaz, bwòdè, se yon presyon chak jou li ye. Yon maten, nèg la rele w, li di li p ap ka la, oubyen li di w li kite, lè sa pral gen lòt mizisyen, e se yon pèpetiyèl rekòmansman. Chak nouvo mizisyen w genyen, ou oblije al fè de repetisyon pou li, pou fè l aprann djaz la. Se yon gwo presyon li ye. E sa n ap pale a, yon nèg tankou Brutus ki fè vil l ap jere sa, vil, tout vil l ap jere sa. Mwen menm m panse pi gwo chwa nèg yo te ka fè, se entegre Blondedy Ferdinand nan ekip. Tou mete l bò kot mari l. M pral di w lòt bagay ankò mwen menm m twouve ki te dwe fèt. W ap tande m? Jiskaprezan m sipoze w konnen reve w ap reve la, tonton. Se de rèv yo ye, men se de rèv biznis m ap pale la. M pral di w yon bagay. Lè w pran yon moun tankou Rutshelle Guillaume. M p ap reve w non, m ap kite w reve. Kontinye. Lè w pran yon moun tankou Rutshelle Guillaume, nivo talan li genyen an, epi w di Rutshelle Guillaume, monchè, fizyone avèk Kai. Li t ap bon pou yo toulède wi. Kontinye, kontinye reve toujou. M p ap reve w. Ou wè m p ap voye dlo nan figi w, m ap kite w reve. Li t ap bon pou yo toulède. Paske m pral di w yon bagay. Olye ke medam yo, mwen menm ba w, mwen menm di w. Olye ke medam yo ap fè djaz a si, fè djaz sa, fè djaz sa, mwen menm renmen medam yo, m t ap pi renmen wè medam yo entegre de gwoup mizikal ki deja ap mache. E yo menm, yo pral pote yon diplis anndan gwoup la, ke gwoup la pral pote pou yo. Ban m pran egzanp Rutshelle la. Yon moun tankou Rutshelle Guillaume ki gen maestro a bò kote l, l ap bon pou manzè anpil. Li gon moun k ap pwodui li, zanmi m. Bò kot kay. Se menm jan pou Darline Desca tou. Ban m Darline, ban m Darline. M ap tou pran tout medam yo avè w. Anmède w ap anmède kò w, m ap tou pran tout medam yo avè w. Ki, ou t ap voye bay Djemix. Anndan Disip, m t ap mete. Anndan Disip. Anndan Disip. Se sa m t ap fè wi. Paske ban m di w, jodi a la, medam yo nan nivo yo ye a, e se Choumi ki pral bay egzanp la. Choumi, lè Choumi ap antre anndan Zenglen, li te klè a Zenglen yo, li di Zenglen, m p ap antre anndan Zenglen kòm koris non. M ap antre anndan kòm chantez devan djaz la. Se sa l te di Brutus. Kote w t ap met Vanessa baz? Kote w t ap met Vanessa Désiré? Sensèman, Vanessa Désiré se pa yon moun ke m eksplore anpil, se pa yon moun ke m wè anpil fwa. Non. Non. Se pa yon moun m wè anpil fwa. Bon, m wè poukisa m di w sa rapidman. M vle oditè yo konprann sa n ap di a la. Non, m vle dakò avè w a tout sa w ap di yo, but fò m fin ba w chak medam yo anvan. Gen de moun, m pral ba w lòt egzanp ankò. M t ap, yon ti dam tankou, kòman l rele ankò a? Misty Jean. Elle est très jolie. Hein? Misty? Non, m poko nan Misty. M poko nan Misty. Ann pran yon ti dam tankou, kòman l rele ankò a? Li fè yon mizik avèk Kenny Haiti wi. Fatima. Fatima. Manmi Fatima anndan kreyòl la monchè. Fatima fè kreyòl la bèl wi bòdè. E lè sa a patnè, medam yo, sa pral depann de ki dil yo pral fè a djaz la. Y ap vann tèt yo pi byen. E pa antanke moun k ap fè koral, antanke chantèz. Ou pa wè Ti Joe t ap byen, t ap bèl devan avèk la. Definitivman ou menm, ou pa t ap dakò ankenn medam yo fè solo menm ou menm? Ou pa t ap dakò ankenn medam yo fè solo? Di m ki bò solo a mennen yo, se la m mete rive avè w. Non men kisa k di w, John, kisa k di w tou ke, jiska prezan w ap spekile, m dakò avè w, w ap reve. Se sa k fè m pa voye dlo nan figi w, m kite w reve. Men èske w panse paske Èske w panse paske ou ta pwopoze medam yo pou yo ta rejwenn yon djaz? Paske, ban m di w, business wise, medam yo gen dwa estime ke yo gen plis pwofi. A tande, a tande, tande mwen yon segonn. Enben, business wise. Se biznis la mwen menm. Se biznis la mwen menm. Paske ban m di w, lè w pran moun tankou Fatima, chak kilè l jwe? Nou pa konn sa. Enben, kreyòl la jwe anpil wi. L ap fè plis kòb. Ou fè plis kòb. Paske lè w di m karyè solo, karyè solo a zanmi m, fò l rantab pou ou. Ki kòb Fatima fè depi X l ap fè solo a? Ki kòb li fè? Men antre anndan yon djaz tankou kreyòl la, k ap fè gig agoch, k ap vwayaje agoch adwat, k ap fè, w ap fè kòb. Paske mwen m panse lè yon moun ou se mizisyen, ou dwe viv de mizik. Se pa vre? Lè w pran yon moun tankou, lè w pran yon moun tankou e, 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 m t ap di w m t ap anndan disip la. Konbyen fwa l jwe pa ane? Konbyen fwa l jwe pa ane? Darline? Darline, konbyen fwa l jwe pa ane? Darline jwe. Darline jwe anpil. Ah, konbyen fwa l jwe pa ane? Bon, men m pa ka di w konbyen fwa, men Darline jwe anpil. Nan tout medam n ap pale la yo, nan tout medam n ap pale la, moun ki jwe plis la rele Rutshelle Guillaume. Nan tout moun n ap pale la a nèt, moun ki jwe plis dans le monde entier a, li rele Rutshelle Guillaume. Men apre sa, lòt medam yo, zanmi m, se de bagay. Poukisa w t ap bezwen mete Rutshelle Guillaume nan kay? Si Rutshelle Guillaume jwe otan, poukisa w t ap bezwen mete l nan kay? Monchè, m t ap bezwen mete l nan kay, paske m panse ke koup sa t ap bèl anpil. Li t ap bèl anpil kòm koup, e li t ap gen yon bon, li t ap gen yon gwo bon dousè bò kote l. Ki ta pral ogmante de kapasite ke l genyen an, e m panse ke li t ap ka pete plafon pi vit. Wi, m pako fini avè w non. Ban m kote w t ap foure, ou t ap foure Misty Jean. M pako ka fini avè w monchè. Kote w t ap foure Misty Jean, pale avè m. M pako fini avè w. M pa jwenn yon kote, m pa jwenn yon kote m mete l kanmenm. M pa nan djaz la ki patnè ki bezwen fanm. Paske ban m di w, ou wè prezans fanm nan lavi menm, pa gen manti ladan l. E se pa, e ou kòmanse wè kisa l pote anndan biznis la. Mwen menm se sa, se sa mwen wè. Non sèlman li t ap pote pou djaz yo, e li t ap pi bon pou fi a tou, ekonomikman. Paske Misty w ap pale la, chak kilè l jwe? Chak kilè yo jwe? Men ban m di w yon bagay. Kounye a la, ban m fè istwa avè w. Men ou konnen tou pandan yon peryòd de tan, jodi an nou rekòmanse genyen medam yo nan djaz. Se avèk l'arrivée de Cardeluz. Nou pral genyen Cardeluz ki rive nan Klass. Nu Look pral fè koub la. Nu Look pral rele ti dam nan, Wadou. Li pral rele lòt ti piti an. E Mass Konpa pral mete yon moun bò kote l. Kenny Demang pral mete ti dam nan bò kote l. Epi ensi de swit. Kounye a la nou pral gen Zenglen ki pral fè apèl avèk e kòman w rele l la, kòman w rele l, sa ki te nan djaz la avan. Epi apre sa kounye a la nou pral gen Djakout ki lè l pral tounen, ki an jeneral nou konnen Djakout pa t janm nan bagay fanm. Djakout pral gen Tazia bò kote l. Pral gen Tazia nan djaz la. Kounye a mwen m vle w konprann yon bagay. Les machistes de ce compas direct dont on parle là maintenant, mesye yo pa t janm te toujou wè medam yo kòm etan lavi aux côtés des musiciens. Nèg yo te konn toujou wè medam yo kòm etan e pwoblèm, paske nèg yo te konn toujou di ke medam yo pote anpil pwoblèm. Outre zen, kòm petèt youn nan ra djaz nou sonje alepòk ki te konn gen anpil fanm ki pase ladan. E si n ap site non kalite fanm, kantite fanm ki pase nan zen, n ap pran Niya, n ap pran Jòji, n ap pran, kòman w rele la, kòman w rele manzè mesye? Li te pi gwo li menm, kòman w rele la, kòman ke chòk di a wi, li te yon ti jan pi plen ke lòt medam yo. E li menm la ki nan Zenglen la, manzè te nan zen. E gen plizyè nèg, gen plizyè medam yo ki te pase nan zen. Gen yo pase nan zen, te nan Ingawout tou. Sherley. E pa li menm m ap di, gon lòt nwa tou ki te pase nan zen. Te gen Sherley Desgrottes, te gen Sherley Desgrottes ki te nan zen. Sa vle di, zen petèt se petèt youn nan ra djaz ki te bay medam yo chans yo anpil, men aprè sa tout, pifò djaz yo, ann pran pifò djaz ki fè gwo siksè yo, oubyen gwo djaz kòmsi nou ka site non yo kòm gwo tenò nan peryòd 80, 90 yo. Djaz sa pa t toujou gen medam ladan yo baz. Mwen menm, ban m di w li, ban m di w li frè m, ban m di w kòman m konprann li. Ou wè jodi a la, mwen pou yon gwoup fanm sèlman. Ou wè la, bon, m pral sensè avè w. 4 pa 4, 4 pa 4. M ap chache mizisyen la mwen menm John. M ap chache mizisyen pou m fè yon gwoup fanm sèlman. M pako jwenn yo. M bezwen yo. Ou bezwen fè yon 4 pa 4? Bokou plis, bokou plis ekstraòdinè ke sa. Nou gon djaz fanm, nou gon djaz fanm la ankò wi la. Ok, men, èske w konnen mwen pa wè twòp siksè avèk yon fanm devan yon djaz epi gon pakèt mizisyen akonpanye l, m pa wè li. M pa wè twòp siksè avèk sa. John, John. E nou gen prèv la la deja, nou gen pil. John, John, m kòmanse gen pwoblèm avè w la baz. Talè w sot di m ou t ap renmen, ou t ap renmen, ou t ap renmen fanm, chak medam yo entegre yon djaz, right? Non, non, men ok, mwen di ke. Kòman ou ta pral entegre yo la? Kòm koris oubyen kòm. Listen, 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 listen. On djaz, on djaz ki gen fanm sèlman ladan l ap fè plis enpak wi ke yon fanm ap chante devan yon djaz avèk yon pakèt mizisyen gason. Se sa m vle fè w konprann nan. On djaz ki gen omwen 2 a 3 chantez, epi fanm ap jwe kibòd, fanm ap jwe batri, fanm ap jwe gita, ap fè plis enpak. Kiyès ki ta pral lead vokal la, yon fanm oubyen yon gason? Li fèt deja patnè, te gen atis, te gen plizyè lòt gwoup ki pase deja monchè konsa. E nan yon gwoup konsa wi Jimmy sòti. Enben sa m di w, li pa janm ko kraze non. Kiyès sa pa kraze a? Djaz Shoomy sòti ladann nan, l kraze? Kèl ide monchè, of course atis pa egziste ankò. Emmanuella ki te lidè a Canada. Siwo myèl, siwo myèl. Non, se te siwo myèl tou. Siwo myèl stil la. Men avèk atis se de bagay diferan. Non, men ban m di w, ban m di w, ban m di w. Wè, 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 m panse e te siwo myèl, siwo myèl. Non, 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 nan tout gwoup fanm n ap pale la yo, pa janm gen youn ki nan nivo atis non. Non, non. Nan tout gwoup fanm n ap pale la yo, pran depi sou 4 pa 4, pase pran riske, rive pre tout medam ki pa, pa janm gen yon gwoup ki nan nivo atis non, Maestro. Sa wè Choumi soti ladann nan. Humm. E pa, e pa, e pa, e pa vann, e pa vann w ap vann Choumi, e pa pwomosyon w ap fè pou Choumi la. M pa pale de Choumi la non. Non men m pa gen pou m vann Choumi, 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 Choumi vann tèt li deja, kòman pou m vann Choumi an? Choumi se yon moun ki pase, ki pase nan nivo vann nan monchè. Choumi se youn nan, Choumi se youn nan pi bèl fanm, fanm k ap pi byen chante ki gen la monchè. Pa gen, m, m te di w li deja wi. Wè on stage, pa gen okenn fanm k ap chante la nan jenerasyon sa ki nan nivo Choumi on stage. Se sa moun ka fè a vwa yo. Non! Se pa vann m ap vann Choumi, se pa djòlè m ap fè pou li. Non men m te dakò avè w, m te dakò avè w sou pwen, m te dakò avè w sou pwen sa. M te dakò avè w sou pwen sa. Se pa vann m ap vann Choumi, mwen di ke atis pa janm gen yon gwoup fanm ki nan nivo atis, non. Men mwen menm fwa sa m vle w konprann, enpak l ap fè plis enpak yon gwoup ki gen fanm sèlman ladan l ke yon gwoup ki gen yon fanm k ap chante ladan l epi yon pakèt gason akonpanye l. Se sa m ap fè w konprann. Ok, devlope, devlope pou zanmi w. Sou ki baz? Olye ke medam yo, pou mwen, fè solo jan y ap fè l la la a, ki pa rapòte yo gran choz, mwen ta prefere yo de twa met tèt yo ansanm, yo fè yon bèl djaz fanm, yo gen lòt mizisyen fanm, ke l te etranje. Paske gon bagay ki genyen, ou pa oblije ap fè yon gwoup mizisyen fanm jodi a, yon gwoup fanm, se ayisyèn pou gen ladan l, li ka gen moun etranje ladan l. Men ou konnen ou gen de chantèz, de chantèz oubyen twa chantèz devan kòm fanm ayisyèn, k ap vann konpa dirèk la, oubyen k ap, epi lòt mizisyen se etranje. Se fanm, se sa m ap fè w konprann. Mwen menm se enpak la m vle w konprann, se enpak la. Mete yon 6, 7 fanm kanpe la nan yon benn, l ap fè yon gwo enpak. Olye ke. Ok, ki jan denpak ou panse yon benn fanm ap fè? Paske pa genyen l, pa genyen l. Men nou te toujou genyen, yo pa kenbe lontan. Non men patnè, pa gen anpil djaz ki pase pa kenbe, gen yon pwoblèm ki fè pa kenbe. Enben ok, kounye a la, tande, tande John, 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 John. Ok. Ban m eksplike w yon bagay. N ap raple ke pwoblèm rezo, pwoblèm e poze est à moitié résolu. Ou dakò avè m? Exactement. So, si tout pandan peryòd ke nou te gen 4 pa 4, nou te gen Riske, nou te gen Siwo Myèl, bon, Siwo Myèl still la toujou l ap goumen, nou te gen atis, jan w te di an. Si pandan tout peryòd sa yo, medam sa yo pa t janm ka kenbe, so, m sipoze ke ou konnen se te gen yon pwoblèm. Gen yon rezon ki fè yo pa t ka kenbe. So, fò n chèche solisyon anvan pou n make sure ke nou konnen kisa k pwoblèm ki fè on gwoup fanm pa ka kenbe osi lontan anvan ke nou kreye on lòt. Ban m ba w enfòmasyon. Ban m ba w enfòmasyon. Ke l Artiz, ke l 4 pa 4, ke l siwo myèl w ap pale a la, mari de gwoup fanm sa yo, se de gwoup ki pran nesans ann Ayiti. Ou dakò avè m? Wi. M pa di w bagay la petèt ki ka grav, men m ap di l kanmenm paske se verite l ye pou mwen. Èske w konnen li trè difisil ann Ayiti pou fè yon djaz bòdè, kèlkeswa djaz li ye a? Ou konn youn nan pwoblèm ki genyen pou yon djaz kanpe Ayiti se pwoblèm lamizè li ye, ou konn sa? Twòp pwoblèm, twòp mizè. Men sa m vle di pa la. Lè w pran yon mizisyen jodi a la, ou di l ann fè yon djaz. Sa m ap di w la mwen viv li wi patnè m. E m pral ba w yon egzanp vivan. Lè w pran yon mizisyen jodi a la, ou di l ann fè yon djaz. Oke? E lè w di yon moun ann fè yon djaz, se debi k ap toujou trè difisil ou ba l kenbe la. Ap toujou gen debi trè difisil. Men si w pa gen yon kòb sere labank, ou di bon kòb sa a, m pral boule l. Se tankou w te rantre nan yon klèb ou depanse l. Se pa ou fè djaz wi. Se tankou pa lè tout djaz ki pran nesans 20 tan de sela yo, gade kijan yo pran nesans. Gade kiyès ki te bakòp yo. Gade pou w wè. Si w pa gen kòb pou fè yon djaz brother, kòman w pral fè kenbe l? E sa k fè tou, w ap wè gen de djaz kijan yo te pran nesans, se de twa zanmi lekòl ki te sou kont paran, ki leve sou menm katye, w ap wè djaz sa yo te kenbe. Paske nèg sa yo, yo pa t gen matant, manman, kouzin, sè k sou kont yo. Okontrè, se manman yo ki t ap ba yo manje toujou lè yo te nan djaz la. Nou gen anpil egzanp. Men aprè jenerasyon sa a fin pase, tout jenerasyon ki vin aprè a, ou pa wè kiyès kiyès ki yo fè egziste? Se gwo kòb ki kanpe dèyè yo, se nèg ki gen gwo kòb ki toujou avè yo pou yo kenbe. Paske brother pou fè yon djaz, depi nèg la gen pwoblèm, nenpòt lòt djaz ap pran nan men w, l ap kraze l nan men w. Ebyen kòman w pral fè kanpe yon djaz ann Ayiti avèk, ann di djaz la gen 8 moun, epi gen 5 moun ki nan pwoblèm ladan l, kòman w pral fè kenbe djaz la la? Paske ban m di w, yon mizisyen frè m, mizisyen pou l vin nan repetisyon, se ou k pou bay kòb machin nan pou l vini. Lè pou l ale ankò fò w ba l kòb machin nan pou l ale. Manman l malad se ou l rele. Matant li, matant li gen pwoblèm se ou l rele. Grann li gen règ li se ou l rele. Tout pwoblèm ki genyen se ou l rele. Se yon òfelina ou ouvri. Se sa l ye brother an Ayiti, lè w fè yon djaz. Menm lè grann nèg la gen règ li se ou l rele wi. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di kòman w pral fè kenbe yon biznis konsa? Ki diferan, ki diferan Etazini, nèg la li nan djaz la pa plezi, men l ap travay. Gen mwayen pou l travay. Lè repetisyon an, yo antann yo ansanm, y al nan repetisyon. Nèg sa li ka fè 6 mwa, 1 an, menm lè djaz la poko tekòvè, l ap kenbe avè w paske gen yon nivo mizè l pa ladan l. Li pa gen pwoblèm pou l peye kay li. Li pa gen pwoblèm pou pitit li al lekòl. Li pa gen pwoblèm pou l met gaz nan machin li. Li pa gen pwoblèm si moun lakay li malad pou se li menm y ap rele. Se sa yo n ap pale la. John, m pako fin avè w non. M pral ba w egzanp vivan ke mwen viv. Jodi a la Vlad Enjoy vin isi, li monte Nou Dore, Fort Myers. Anben nan Nou Dore, nan Nou Dore ki genyen Fort Myers la, m ka di w brother jodi a la, se Vlad Enjoy m ka di w ki gen pwoblèm ladan l. Sa Vlad Enjoy genyen? Se Vlad Enjoy ki gen plis pwoblèm, paske se li menm ki nouvo. Tout mizisyen Nou Dore nèt paspò ameriken yo genyen wi. Sèl Vlad wi pa gen paspò ameriken nan Nou Dore. Se pou te di w ke mwen menm, menm Vlad sa mwen di w ke an Ayiti, E sa k fè? Se ap goumen pou l fè Nou Dore, pa t ka fè l. E sa k fè misye pa t rele m avan? An? E sa k fè misye pa t rele m avan yè? Menm Vlad sa, misye goumen anpil. Se sèl mikwo misye pa chanje yon fwa nan vi l wi, nan Nou Dore. Tout mizisyen nèt chanje deja. Misye konn pral jwe yon bal nan demen epi nan jodi misye ale. L al fè yon gig a yon lòt djaz pou l ka fè yon 2000 goud. E gen kote fò konprann li paske 2000 goud la Vlad pa ka ba li l, lòt djaz la ka ba li l. Se de sa n ap pale la. Se pou te di ke mon frè. Ban m poze w kesyon an, ban m poze w kesyon an. Paske m pa vle bliye l. Si w t ap fè yon djaz fanm jodi a, nan tout fanm ki gen la nan show business la, ann ale, ban m yon dream, ban m yon dream team, ban m yon dream team fanm pou yon djaz, Non men pa gen okenn, pa gen twòp fanm ki, apa de chantez nou genyen, pa gen lòt fanm ki jwe mizik vrèman. Pa gen lòt enstriman. Ou mèt al foure men w, ou mèt al foure men w nan siwo myèl, ou mèt al foure men w nan siwo myèl la. Non men m pa vrèman, m pa vrèman, m pa vrèman konn mizisyen siwo myèl yo. Sensèman m pa vrèman konn yo. m wè yo jwe youn ou de fwa devan m, men m pa vrèman konnen yo. M pa vrèman konnen yo. Men, jodi a la mwen menm, non men sa m te di w talè a la, yon djaz fanm sèlman ap fè yon gwo enpak. Men, èske medam yo oblije ayisyèn? Non, yo pa oblije ayisyèn. Yo pa oblije ayisyèn. M pral di w yon bagay frè m. Lè w pran yon moun tankou, lè w pran yon moun tankou, e, kòman l s'appelle déjà? E, li fè mizik a BIC wi. Ayayay. Queen B. Hein? Queen B. Lè w pran yon moun tankou Queen B bòdè. Queen B gen plis ke sa k rele talan an wi. Sa regle anyen. Ou panse Queen B anndan yon djaz pa ta fè l pi byen? Bòdè disiplin gon pwoblèm disiplin tou wi atansyon. Nou poko ka la, m pa la mi avè w, m poko nan disiplin nan, disiplin nan se yon lòt bagay. Enben menm lè l te nan djaz, menm lè l te nan djaz li ta pral repwodui menm pwoblèm nan. Sa pral depan, sa pral depan, m pa vle pou n fè jijman sa konsa. Nou toujou gen tandans a fè jijman yo konsa mwen m pa vle. M pa, m pa, m pa di. Men sa w pa vle a pa fòseman verite. John, sa w pa vle a pa fòseman verite a. Sa w pa vle a pa fòseman e li k bon an menm. E li k pa bon an menm. E pa sa m di non, n ap fè kalkil. M poko vle rantre nan disiplin nan vi prive moun, men pa sa k enpòtan. N ap pale de kapasite ke l genyen antanke atis. Non men vi prive, brother, m pa dakò avè w, vi prive pa depann sèlman de, disiplin pa depann sèlman de vi prive moun, monchè. M pa pale w de sa w ap di a la. Mwen m ap fè w konprann an tèm de kapasite ke l gen kòm atis. M poko vle pran pèsonaj la, ki moun li ye, èske, se pa sa m ap pale. Mwen fè w konnen ke nivo talan manzè genyen, manzè t ap fè yon djaz bèl, trè bèl, anndan yon djaz. Se yon timoun ki prèske, nou ka di pa gen anyen jodi a nan mizik la la. Men ki la, ki la. Queen B la brother. Queen B gen anpil talan wi frè m. Men li la, li pa gen anyen. Ebyen, jodi a la pran Queen B mete l devan yon djaz, l ap fè djaz la bèl. Kounye a la, se lè sa fin rive, nou pral mande ok pou l mete disiplin, pou l fè sesi, pou l fè sela. M poko la mwen menm. Mwen nan prezans li sou sèn nan. Queen B sou yon sèn, se yon bagay anraje wi brother. Lè Queen B sou sèn. Se sa, se la m ye. Se la m ye. Lòt jou m ap gade, ou te New York tou avè m, m ap gade Miss Ti Jean k ap jwe devan Klass. Ou wè se yon bèl bagay. Ou la? Ou wè se yon bèl bagay. Kot Phyllisia? Poukisa Phyllisia pa entegre yon djaz tankou Enposib? Ou pa wè jan Phyllisia fè Enposib bèl? Ou bezwen met tout medam yo nan djaz la. Ou pa wè jan Phyllisia Ross ka fè Enposib bèl? Se sa n ap pale la a. Ki sa l regle sa Enposib? Anyen. Li bèl ap fè T-Vice bèl. On lè konsa l fè yon gig a yon djaz, li fè yon ti bagay. Phyllisia Phyllisia Ross ap fè T-Vice bèl tou? Trè byen, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm avè w la ditou. Sa fè T-Vice trè bèl. Avèk bote. M dakò avè w. Sa fè T-Vice trè bèl. Se la m ye avè w. Olye ke medam yo ap eseye fè de bagay izole, mwen menm mwen, mwen t ap prefere medam yo entegre de gwoup. Kote ke gwoup la fè yo byen, y ap fè gwoup la byen tou. Epi lavi kontinye, kòb ap fèt, tout bagay ap fèt. Dja. Paske gen de modèl talan w genyen Leduc, fò w ka viv avèk li. M pa konn sa Philissa Rose regle apre mizik, men Philissa Rose gen talan pou l viv avèk talan sa l genyen an. Paske li konn chante. Bon, n ap fè deba. M pa konn sa Queen B ap regle, men Queen B gen talan pou l viv avèk talan an, bòdè. N ap fè deba Phyllisia Ross sa yon lòt lè, men Phyllisia Ross se yon moun ki li se eksepsyon règ nan moun, nan medam yo k ap chante la, paske M pa, m pa, m pa, e pa la m ye mwen menm. Ou konprann? Men mwen m ap pale de fason jeneral. Gon pakèt medam la, lè w pran Fatima bòdè, Fatima bèl, ap bèl devan yon djaz. E ou wè se yon timoun ki tèlman timid, malerezman, menm lè l sou sèn ou wè l pa eksteryorize l vre. Yeah, se yon ti lòlòz, se yon lòlòz. Men elle est très jolie vraiment. On bèl lòlòz. Elle est extrêmement jolie. Ou konprann? Men, ou met Fatima devan yon djaz, nèg ap vin nan djaz la pou Fatima sèlman. Se sa m ap pale a, mwen menm se biznis la m ap pale. Lè w met yon moun tankou Fatima devan yon djaz tankou, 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 Kreyòl la, jan m t ap di a, gen nèg k ap vin nan kreyòl la pou Fatima. E la m gen pwoblèm avè w, e nan kesyon de, gen moun ki pral nan djaz la pou Fatima, èske moun pa oblije vin nan yon spektak Fatima pou Fatima? Brother, li ta sipoze konsa, men se pa le ka. Enben ok. Sa vle di kounye a, kounye a ban m di w, kounye a pwoblèm nan se pa fòse medam yo entegre yon djaz, se fòse moun yo konprann ke lè w gen yon atis ki gen talan, se al sipòte l. Sa vle di ann konsidere kòmsi Fatima ap fè yon konsè. Frè pa m, ou konn sa m pale pou w bliye? Tande John, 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 John. John, tann mwen, ban m fini. Ban m fini, brother. Sa m vle nou kòmanse fè nou menm kòm travay. Se sa konsyans nou oblije dikte nou. Jodi a nou genyen, nou pale chak jou de nou gen yon ti mache. E se sa k fè mwen menm kòm animatè m ap fè demakasyon chak jou nan bouyi vide ke nèg yo ap fè a, woy woy ke nèg yo ap fè a. Nou antre, nou pran pwoblèm nan, nou pran pwoblèm nan kòmsi nan chè, kòmsi nou antre anndan vant pwoblèm nan. N ap pale de pou ki rezon jodi a nou pa ka jwenn konpa kategorize kòm yon stil mizik ke tout moun ap danse, tout Ayisyen ap danse. Plis pase 15 milyon abitan ayisyen ap danse. Donk, pwoblèm sa yo se de pwoblèm ki bezwen rezoud jodi a. Donk, se de pwoblèm ki krisyal ke nou bezwen rezoud. Menm jan an tou, antan ke animatè, osi piti ke vwa n te ka ye, li nesesè pou nou kòmanse nou menm edike moun yo sou nesesite pou moun yo anbrase sa ki bon. Pa egzanp, m si ke pa t gen okenn nan nou ki te fè pwomosyon pou n te di moun yo fò al nan zèklè. Ou dakò avè m? M si ke pa t gen okenn nan nou ki te fè pwomosyon pou n te di moun yo al nan zenglen oubyen ale nan mizik mizik. Non. Men ou wè sa k te pase la a. Tande. Zèklè pa bezwen pwomosyon w ap di a non, maestro. Ok. Sa vle di ban m di w. Zèklè pa bezwen non. Tande cheri doudou. Sa vle di gen yon nivo edikasyon ke pandan peryòd ke tranch daj moun sa yo t ap leve, nan peryòd BS ap fè radyo, nan peryòd Félix Lamy ap fè radyo, nan peryòd kòman yo rele l, Morne ap fè radyo, Master G ap fè radyo. Sa vle di gen yon travay dedikasyon ki te konn fèt nan radyo. Se la m pral retounen avè w nan tout lojik, tout voum se do jodi an. Sa vle di, li pa t sifi sèlman de vin fè animasyon, men fè edikasyon moun yo, montre moun yo nesesite pa A plis B ke sa fò yo anbrase l. Sa vle di, nou pa fòseman ap bezwen foure medam yo nan djaz, men medam yo ka deside fè yon konsè epi medam yo fè 5000 moun. Èske w wè sa m ap di w la? Sa vle di se al ankouraje medam yo pou sa yo ye. Ou pa pral oblije al eseye medam, mete medam yo nan ansanm pou moun ka wè yo, pandan medam yo, yo menm pou kò yo, ka vann tèt yo. Sa vle di jodi an fò nou kòmanse di tèt nou ke nou ka ouvri mache a. Mete prensip, mete disiplin, mete règ yo. Moun ki mande envestisman, mete envestisman sou tab lan pou n di ann chanje prensip bagay yo. Mwen m pale, m pale bagay sa depi lè m t ap te nan Galaxy, m t ap di bagay sa brother. Ban m di w. La ankò, wè epòk ou t ap pale l la, li te fezab. Men jodi a, li enposib. M pa di w sa ke li te fezab. Epòk ou t ap pale l la, il y avait pas encore l'internet, kote ke yon moun ka chwazi fè sa l vle jan nou wè l la sou li a. Epòk ou t ap pale l la, se te epòk sa menm pou n te fè l. Omwen pou n te gen yon chans. E kiyès ki pou kòmanse l? Dènyèman m te di w sa, gen de travay nan tout peyi di mond, se leta k kòmanse l. Le Duc, li pa posib pou yon peyi genyen, ann pran egzanp, yon egzanp, ki genyen 100 radyo, pou le 100 radyo yo, yo gen plis emisyon mizik etranjè ke mizik an Ayiti, ke mizik ayisyèn. Leta pa di anyen ladan l. Wi, m dakò, m dakò, m dakò se yon nonsans sa ye tou wi. A men se sa, li poko, li poko nan nou menm antank animatè, li poko nan nou menm. Lè nou menm, lè nou menm nou kòmanse, nou pa kòmanse an amon konsa. Mwen, travay pa mwen avè w la an ven. Se leta pou regile sa. Si tout radyo nan peyi, Lodjik, sa n ap pale a la, se yon bagay grav li ye. Konbyen radyo nan Ayiti ki gen emisyon rasin ladan l? Jodi a la kiyès k ap tande yon emisyon rasin sou yon radyo ap pase l? Y ap vire l. Paske rasin nan e bagay dyab li ye. Konbyen? Pa gen twòp radyo non genyen. Konbyen radyo Le Duc lè y ap bay yon match sou Star TV yo ka k ap remèt li an dirèk? Konbyen? Konbyen radyo lè y ap bay yon match sou Pak Level de Senmak, sou Pak Vincent de Gonayiv k ap bay k ap pran match sa a pou l bay li? Konbyen? Men al gade pou wè konbyen radyo ak televizyon lè Real Madrid Barcelone ap jwe konbyen radyo k ap bay li? Tout nèt. Se pou montre w ke sa se pa nou menm. Leta gen travay pa l la pou l fè dabò. Epi nou menm pou nou swiv li. Gen de bagay se leta ki fè l. Se pa nou menm. Ebyen, brother, jodi a la a, m panse ke travay nou gen pou nou fè a se leta a pou nou mete de moun konsekan o pouvwa an Ayiti, pou nou mete de moun ki gen, ki konn sa k rele valè, pou nou mete de valè o pouvwa, paske se valè k konn valè o pouvwa, epi pou mete de baliz pou nou ka di sa yon lòt fason nan dizan, nan ventan. Men tout tan se konsa li ye, brother. Pitit pa m, pitit pa w, l ap toujou pi renmen rabòday ke konpa. L ap toujou pi renmen rabòday ke Boukman Eksperyans. L ap toujou pi renmen rabòday la ke nenpòt lòt mizik. Men jodi a la patnè li, jodi a la patnè oke. Se yon kesyon de entènèt. Kisa w pral di yon timoun la? Kisa w pral di yon timoun? Paske li gen yon telefòn nan men l. Li gen yon telefòn menm jan avè w nan men l. Timoun nan gen 15 an, li gen 12 an, menm telefòn ou, dayè pa l la vann pi chè pase pa w la. Dayè telefòn mwen gen nan men m nan la, ni ti gason m genyen, ni ti fi, ti gason m nan gen 19 an, ti fi m nan gen 13 an, youn p ap kenbe l nan men yo, telefòn mwen genyen an. Youn p ap dakò kenbe sa nan men yo. Bon, ti gason l li menm, telefòn nan pa iPhone, li pa bezwen l. On granmoun ou ye, ou ka sèvi a nenpòt vye telefòn. Se pou m montre w. Tandike mwen menm m pa gen pwoblèm sa, m sèvi a nenpòt telefòn, depi m ka di alo, m ka rele Leduc, m ka fè ti entènèt mwen ladan l, m oke. Men timoun yo pa nan sa. Alò jodi a la frè m, timoun yo depase nou. Gen de bagay nou menm ka di yo l. Mwen m te ba w egzanp la dènyèman wi. M di ti gason m nan gen 19 an. Jodi a la, si New Look al jwe Senmak, Klass al jwe Senmak, m di l ann al nan bal l ap di papi pa anmède m, m p ap al nan bal. Ou konprann? Li pa prale. Men a 19 an mwen menm, m te gentan konn mizik mizik, m te gentan al nan zèklè, m te gentan, m te gentan, m te gentan al nan papach, m te gentan al nan, m te gentan al nan zenglen, m te gentan al nan Digital Express, m te gentan al nan yon pakèt bagay. N ap gen pou nou refè deba sa ankò, men la m pral, nou pral, nou pral gen pou nou refè deba sa yo, lè sa a kounye an, nou pral gade tou responsablite, responsablite familyal la tou pa rapò avèk sa yo tou, paske jodi a gon ekip bagay nou pèdi tou pa rapò avèk, pa rapò avèk sa yo. Paske sa w ap di a tèlman vrè. Gon ekip bagay nou pèdi, nou pa ka rejwenn yo ankò non. Non men lè m te konn al nan fasad. Paske m ap di w sa, entènèt la fè nou otan de mal ke byen tou wi brother. Konn sa l ye deja, se Woody Woodboy. Addiction Media, se li pou gade. Kit sou Facebook, kit sou Instagram, kèlkeswa kote a, e yo k medya a. E yo l ye, se pa ou. On ti pwomosyon, n ap fè lapasyon, se sou Facebook live la pou monte, pa poze m kesyon.